sa se yon vrè mennaj a Benjamin. Ah, mesye anba nèg sa se yon vagabon li ye. M pa kwè misye monchè, misye pa ka gen fanm sa. Se pa gen talan pou gen moun sexy sa nan men. Si pa gen m pap gen bagay sa nan men. M ap met tèt mwen nan ak pawòl. Manti m ap arive bay sou misye pou wè si m pa gen. Gen la bay nego. Papa. Yo, m rele w la pou yon rezon nèg. Gen lontan n ap vire ansanm, m pa ka gon ti mennaj m pa bo li menm. E ou ka wè nan lari moun se bon jèn jan ou ka met bay sou li. Jodi a m ay moutre w li menm. Li pa gen pwoblèm. Ebyen ann ale non. E Tito ou pa wè Tito menm? M pa wè misye non menm, m pa konnen m ap fè rele misye men m pa wè misye. Nimewo a misye a pèdi menm. W ap voye sou telefòn nan? M ap voye sou telefòn nan la pou ou. Wi, pa gen pwoblèm. Alo? Baby. Lakay la m ye wi. Oh, dezole, m te gon bagay m t ap regle, m ap fini epi m ap vin kote w. Ah, ebyen dakò, pa gen pwoblèm, m ap vini kote w. Non, m p ap fè sa. Dakò. Ou wè sa k rive men? M pral moutre w mennaj mwen. Sèl ou m fè konfyans, pase lòt patnè a mwen avè misye alèz men m pa fè misye konfyans, misye sanble yon jilèt bouyi men m pa vle misye blese madanm mwen sou mwen. Non paske mwen menm ansanm avè w nou alèz nou pa. M pa ka di nou alèz men m plis fè w konfyans pase lòt patnè a mwen. Dakò, m alèz. M avè w nou alèz lontan m pa ka wè nan madanm mwen. Pa gen pwoblèm. M swete sa w di a li soti nan kè w men pa bon. Bagay serye. Kòm li di m y ap vini apre yon 15 minit la m kwè m gen enpresyon li ka rive sou mwen. N ap pran yon ti tan. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Konnen nou pa janm fè move chwa men. Laverite m toujou konnen m se yon bon bagay wi. Baby, e m vin prezante w zanmi m ki se Jenny. Bonjou. Non m se Jenny. Non m se Jenny. Men an palan de sa menm, fò m fè ti pale ansanm avè w. Ou al kote manman l deja? Non, e se ke manman l t ap bay pwoblèm, men m te di l pou l pale ansanm ak manman l, li te di manman l tou yon fason li te jere sa, men m toujou fè ale kote manman l. Non, mennaj ou se moun renmen mennaj ou, ke fò w ale kote manman l, ou pale ansanm avè l. Ou pa konprann, m pa renmen bay yon seri de moun bay lari, ou pa konprann. An pasan, ou ban m yon bon konsèy wi, men m ap reflechi sou sa. Men, se ke m pa ta vle lè m rive moun yo mal regade m, se ke mwen se yon malere mwen ye. M pa ta vle lè m rive e di papa l rèd anpil. Wi papa l rèd. Se ou k pou pale ansanm avè papa, li mèt rèd pa rèd depi w rive w pale ansanm avè ansanm avè l. Li ka eseye konprann ou, men afè pou di fè bagay nou de, ba sa pa bèl. Se bagay ki enpòtan anpil wi. An pasan cheri w ok? Wi, m anfòm. Mwen anfòm. Yon sèl ti pwoblèm m te gen lè ou potko rive sou mwen, sa te ban m pwoblèm anpil paske m konn deyò a pyeje. Ou konnen m te gon bagay m t ap jere men m pa t pale konsa. An pasan, sa k fè m chwazi sipò deyò a se ke anndan fè chalè, m pa chwazi sipò anndan. Ya ok, m konprann ou paske se pa w ap itilize. demwazèl la ankò, men. Bagay lòt jou m ap pale ansanm avè l, li di m o, ke li gen mennaj, bagay, e m renmen manzè, fò m rive sou manzè. E fò m jete m an fredi kanmenm, fò m pran fanm nan nan men misye kanmenm. Jan misye ap pran pòz li jènjan, m konnen misye se yon mawozo. Kèt mesye! Sa w fè m la, Lady? Talè, m pa konprann ou non. Kisa m fè w? Ou ban m randevou epi ou pa vini. Oh, wow. Kòm poto. Sa vle di, si m ba w yon randevou m pa vini, se pwoblèm pou sa? Oh, e mwen, e tan w ap fè m pèdi a, sa vle di. Ou menm ki vle pèdi tan. Mwen rete la, ou ret nan bouda w yon vye fredi, w ap flate fredi, mwen m renmen w ap fè kaka. Oh, sa vle di si w renmen m dwe renmen avè w? Obligasyon wi. Sa vle di w tou nan pèsekisyon nan kò m, rele m nan telefòn, ekri m. Bon, kisa w bezwen menm anfen? Ban m di w. M wè ou la, ou nan bouda Fredi. Sa w konn de Fredi? Mwen ki bon zanmi Fredi, ou pa kite m pale w de Fredi. M wè w kole nan bouda Fredi. Bay, ban m eksplike w de Fredi. Kòm ou pa konnen kisa, kòm nèg ou rete nan bouda l, ou kole nan bouda l, di ou renmen an. Misye se yon vakabon li ye. Li pa gen anyen nan bounda l. Bon, menm rad se rad prete l ap mache prete rad nan men moun. Sa w wè ki gen pi bo gason pase l, manyen kòb pase l. M ta renmen w di m wi poukisa ou kole nan bouda Fedji epi mwen m ap koze ansanm avè w w ap fè stil sou mwen la a. Bravo bon zanmi. Kisa k bon zanmi pou ou? Ok, pandansetan ou konnen m avèk Fledji epi w vin trayi l. M pa bezwen anyen nan men l, sof ke depi m jwenn lanmou, m pa bezwen gen lajan, m pa bezwen sa yo. Anplis, bon l bon zanmi w epi kounye a w ap fè aksyon sa, sa pa rele bon zanmi non. Di m kisa w bezwen menm. Bon, ann kite sijè sa. Ann pase a sa k pi enpòtan an. Bon, ban m di w. Sa ki pi enpòtan pou mwen, se genyen w nan vi m. Paske m renmen w. E ban m di w, m pa vle di w yon bagay ki pou deranje w ankò. Men m vle fè w konprann ke Fedji pa renmen w vrèman. Li jis ap itilize w yon fason pou fè w kwè ke ou se bon mennaj e pandansetan li chaje lòt mennaj. Poukisa ou gen pwoblèm ak verite? Depi yon moun ap pale verite ansanm avèk nou, nou toujou met nan tèt an nou se manti y ap ba nou. Moun nan k ap ban nou manti a, tousuit nou toujou nou rive kwè l. Bon, jiska prezan la, m pa gen pwoblèm ak verite. M gen pwoblèm se pawòl w ap vin mete sou do Fledja, e pwoblèm sa m genyen. Ou konn yon ti sèvis w ap rann mwen? Kòm m wè w tounen yon pèsekisyon, vin di m vye pawòl sou nèg mwen, konn yon ti sèvis w ap rann mwen? Soti sou wout la, ban m pase pou m al lakay mwen, paske m prese, silvouplè. Bon, desizyon an nan men w. So, met nan tèt ou ke m renmen w anpil, pa plis ke Fedji w ap pale de li a la. Mwen menm sèl sa w ap rann mwen, lè w wè m sou wout mwen, pa vin kanpe m sou wout mwen, dakò? Se bon pou mwen. M di w mwen. Kèt. Sa manzè fè m la menm? Prèske gen 2 zèdtan m kanpe yon kote, manzè di m se la pou m tann li, li pa janm parèt mesye. Manzè bay dezòd wi. M pap ret kanpe non, m ap prale. Di m renmen w m wap fè stil. E ou kwè l konnen ki lanmou lanmou sa ye? Mesye, ti nèg sa tèlman bay pwoblèm anfen. Si m pa fè yon fen avè bagay sa, e mwen k ap mouri. Genlè de tout fason, nan game sa e mwen k ap soti pèdan an. Fò m chache wè patnè m yo. M wè kijan m a jere Fedji. Mèt se elimine m ap elimine misye.